Dario pou m esplike Dario kòman istwa sa ye. Oh! Tèt chaje. Yo, kolòn sa k gen la zantray? A pa non zanmi pa m. Monchè, m pa konn si pou bò madanm ou la menm. Monchè nan lari m ye m ap chache w papa. Ah monchè ou konnen menn nou gon misyon la patnè pou n chache Marvens menn monchè monchè men nou ti kal verite la papa. Ah monchè ou konnen dam m di w mwen avèl la menn se zanmi madanm ou papa. Bay gon seri de sekrè la menn madanm ou sanble bay madanm mwen la menn kounya la nou oblije la menn madanm mwen esplike m tout bagay kòman yo ye a menn. Monchè, ou sonje madanm ou te di w li bay, Marvens te bay balon kout pwen bò figi. E poutan li pa janm di l papa. Se fa madanm ou pran menn pase bò figi l menn, bay madanm ou yon seri de grimas menn. Kounya la papa, pou l ka mete ti patnè a deyò menn pou nèg ap soufri nan lari de no jou n pa ka jwenn manzè a, mesye a menn. M te sispèk sa se yon riz li ye papa, m te sispèk sa wi. Ah monchè bagay yo konplike menn, bagay yo konplike menn. Madanm ou monchè oh! Ah wa menn. Monchè jan m di w la menn la pa gen lechwa menn. Sa se yon fanm ki pa renmen w li ye. Paske ak sou sa imajine w m sot travay m fatige menn pou m nan lari m ap chache w. Ah monchè. Epi a chita lakay li menm m oblije kite l kite kay la tout bon. Monchè bon men pandan se tan la papa se lakay li m soti la menm epi ou sonje m te di w menm m gen pou m al abite avè manzè menn manzè nan kay pou kò l la pa gen twòp koze la koze w pral konprann. Kounya la se m pral viv la avè l nou al viv ansanm menn. Ou konn bagay yo menm, mwen m depi wè map kite kay la menm se ou map vin jwenn map. Ah monchè, monchè se tèt chaje menn, se tèt chaje menn. Madanm ou kriminèl twòp menn. Oh! Ah sa ki te kriminèl menm. Monchè, depi w wè yon fi menm, fi a pa renmen fanm ou kolòn, monchè la zantray mwen m pa ba w ankourajman ankò menn. Monchè tèt chaje menn, nan lari m ye la menm, m pedi la. Ah monchè m konseye w mèt antre menn, so se ke nap kenbe kontak menn, so m espere menn nap kwaze a misye kanmenm. Depi misye nan blòk la la nap kwaze a misye menn. Men avèk ti louko a m kwaze jodi a la tou papa. Oh! Patnè sa a misye te di w li te soti la jwenn li a. Ya. Ki bagay? Men misye pa ansanm avèk ti louko vre non papa. Tèt chaje menn, tèt chaje. Ah bre a misye nou panse misye te ye menn, pase misye te toujou ap pale w de yon ti louko menn, m panse misye avè w l te ye, se ak misye l te ye menn. M panse sa tou, ti louko di non menm li menm l ap rele misye l pa ka jwenn. Tèt chaje, tèt chaje menn. Ah monchè bagay yo rèd nan men misye menn, jan fredi sa move la menn, lapli ap tonbe nan peyi la menn. So nou pa konn menn èske se yon ayisyen ki pran l met lakay li, nou pa konnen menn. So nou oblije ap doute menn. Tèt chaje papa m. Tèt chaje menn. Non men pa gen cho nou papa menn. Kòm nou di menn n ap kenbe kontak menn, n ap planifye menn, m panse n ap kwaze menn. Ah pa gen pwoblèm zantray. Anben ok kolòn. Ya. Mesye ooh kilè l fè la? Lè sa pou Rebecca poko vin sot travay toujou? Humm ah ta sanble lavi nan Brezil pa rans non depi maten l pati menn malgre m anndan yon kay gad jan fredi rèd e li menm ki deyò a menn humm kòm yèswa li te byen pase sa ka rive l tou pa santi fredi a tèt chaje. Kòman w ye la? Anfòm wi madam. Anfòm? Wi m anfòm wi. M vin wè w. Nan talè a m fèk ap vin la m di apa lè sa ou poko vini toujou. Travay isi genlè ta sanble di anpil wi. Wi mesye travay isit pa dous non depi w wè w isit pito w al travay jis nan aprè midi nèt byen ta pou sot travay. Kòman ye la nou manje ou benyen? An men m manje, m benyen, m fèk ap plen la, m di gade lè sa ou ko vini men epi depi maten m konnen w pati. Ou vre? Ah. Chaje kòman jounen travay la te ye menm? Li t anfòm ou konnen m gentan abitye ansanm avèk travay la. M gentan abitye a travay la. Kounya la ou pase jounen an Ou benyen, ou manje, tout bagay sa yo, ou bwè ji, ou te fè ji pou bwè, ou te jwenn ji nan frijidè a, wi. M jwenn ji, m te manje m byen, gras a Dye. Epi, m te fè yon ti chita la, m ap gad yon ti televizyon. Ebyen ok, m ap vini, m ap vini, m gon bagay pou m di w, men m ap vini. Ebyen dakò. M al ti rad sou mwen. Ah mesi. Mesi Bondye. Se vre m poko fin travay men an atandan ti manzè m ap travay manzè. Se oo. Esansyèl la fò manzèl ta mande travay pou mwen tou paske m pati la menm. Kite fanmi dèyè menn. E si manzèl ta tcheke yon ti aktivite mwen, li tap byen fèm byen menn. Ayayay. Antouka, m pa bezwen konn afè manzèl la papa. Mèsi Bondye paske m sot nan fredi sa, se fredi isi a. Oh! Mwen te konn nan kay li konsa menn, e yon moun ki deyò menm. Mèsi Bondye paske w retire m nan lari sa. E se ou pou ta Bondye paske apre ou m pa kwè gen lòt ankò. Yes. Antre. Oh! M panse se adrès la ou vle di m nan. Poze man. Msye m fè Uber, m fè Uber, fè Uber, la yo pran m tan, la Uber yo demole anpil. Sa ki rive man? Pa pran nou papa. Se pwoblèm man, fò m di w man, bagay la domine m amò man, fò m di w ke m bouke, depi se ayisyen ki rete nan vil lan la m gen nan kontak mwen man, m pa sispann ekri yo, voye tout done misye, dekri misye ba yo man, yo di monchè yo pa kwaze moun konsa sou wout yo menm, ni yo pa janm tande kote yo di tèl ayisyen mouri oubyen bagay man, yo. Bagay sa, fò m di w man, li domine m anpil. E ou menm, ou pa jwenn okenn feedback? Monchè, m oblije, pa kòmsi dekouraje non, men m vin santi m yon jan tris men. Paske chak kote m fè, alò m pa janm jwenn anyen menm. M pa janm jwenn anyen menm. Mwen, bon, mwen mande Bondye man, so, Si misye anvi prefere l fè nou rekipere l pli vit ke posib e si misye pa anvi tou man ke nanm misye repoze an pè man yo paske man m vin rive yon degre m doute anpil de lanmò man ou konprann paske m panse si misye ta anvi ou konprann sa m di w lan e si misye anvi E si sèlman si l ta ka yon moun, paske si leta ta jwenn li yo pran l, yo t ap pase sa sou televizyon, ou konprann, nou t ap jwenn enfòmasyon de misye pou n konnen tout bagay man, monchè. Bagay lan dominan man, li trakasan anpil. Monchè mwen, pwoblèm nan, tout lide m di m bon, li ta, ala yon lekòl bò la menm nan menm se lè m ap sot travay pou m ta pale, pou m ta fè sa, bon. Non, bon, l ap difisil, ou konnen, misye gen dwa toujou pa ta renmen al a ekòl nan liy lan la, jis pou madanm ou pa, je madanm ou pa tonbe sou li, e pou moun ki nan zòn nan te gentan rekonèt li pa wè l tou sa, bon, m panse petèt e ka sa yo k fè misye jete kò l lwen men. Monchè, bagay la konplike, man, bagay la konplike. E m pa ta vle sa tonbe nan bouch matant mwen anba, man. Yo, man, m gen yon patnè m ki rele Izi, man. M rele Izi, Izi fòga pandan wikenn nan, man. So, chèche, chèche, man. E, ah, men, nou rankontre yon nonm konsa. Izi One. Izi. Li di m. Ou kwaze Izi an tou pandan w t ap chèche? M kwaze l. Yon patnè nwa, misye apeprè chankre, misye yon ti jan mens. Pandan m ap chache l avèk Franso, n ap chache kouzen m avèk Franso, epi nou rankontre avèk Izi. Izi di nou wi, l te rankontre avèk misye. Men pou lemoman la, kote l di nou rankontre avè l la, n ap pete fè nan liy nan, nou pa ka retwouve misye. Ah ok, misye di nou l te rankontre ak misye? Wi, men misye te di nou l ap toujou, depi l ta kwaze misye ankò, l ap met men sou nou. Wè, misye ede m chèche anpil nan wikenn nan. Men genlè l pa janm gen chans pou l ta rekwaze avè l ankò. Misye pa rekwaze avè l. Oh! Ah, yon bagay m t ap di w wi. Mwen wi. M panse w ka di m. Ah, ou konnen se depi lè m te wè w kay Sasou a m te gon je pou ou. Bagay serye? Wi, depi premye jou m wè w la. M gon je pou ou. Men ou ta di Sasou sa. Ah, Sasou. Li di Sasou se yon ti fi ki yon ti jan pès tou, men kanmenm. M pa t vle di sa paske li konn ap, jan m wè l konn ap pale devan w, l ap gade w mal, bagay sa yo. M pa t vle kòmsi l konnen pou l sispèk bagay sa yo. Men ou konnen m tèlman, se vre m santi m byen paske m te nan lari ou pran m. Men gon bagay k ap yon ti jan trakase m. E se paske kouzen m nan t ap byen viv avè m epi m soti pou jwenn l ap li nan lari a l ap chache m. Enben m ap fè w eseye rele kouzen an pou w konnen kòman l ye bagay sa yo. Ou konn sa k fè m pa t fè w kòmsi depi jou w vini an pou w te rele yo? Paske m te vle pou w kite yo ap chache w pou yo konnen pou kouzen w lan, si m konnen kouzen w lan li menm li pa menm jan avèk Sasou, pou Sasou pou l ka al an kont ansanm avèk Sasou, Sasou pa t dwe mete w deyò konsa nan lari an. Ou byen di w kouzen m nan pa merite sa. Pase Sasou kisa? Sasou pral chita lakay li, l ap manje, l ap bwè pandansetan se kouzen m nan k sansib pou mwen. A tout fredi sa pou jwenn li nan lari a ap chache m tout sa se bagay ki pa fè m byen. Wi, li nan lari an la pou jwenn l ap chache w. M ta swete w pa pran sa mal kòmsi premye jou nou rankontre a nou gentan fè tout bagay yo pou w pa pran sa mal paske m konnen m te renmen w kòmsi m pa t ka M pa t ka tann kòmsi pou m te gen nèg sa. M felisite w wi. Ou gen bon bagay. Bay, ou gen bon bagay. Non, finalman, fò m felisite w tou, fò m felisite w paske sa se yon bagay ki souvan rive. E sitou nan koutim pa nou an, anpil medam dèfwa, yo ka renmen yon nèg epi yo p ap rive sou nèg la. Non, peyi etranje, peyi etranje kòmsi y ap, se pa tout medam ayisyèn yo, men peyi etranje ka chanje enpe ladan yo, bagay sa yo. Kon, apre sa pitit, m gon bon, m gon bon nouvèl pou ou wi, pandansetan. M gon bon nouvèl pou ou, m pale a chèf mwen nan travay la. Li di m konsa pa gen pwoblèm, li mèt vini ansanm avè w. M panse nan semèn nan, m ap fè CV pou ou epitou m ap pote pou w al nan travay la. M swete yo pran w nan travay la kòmsi pou nou. M swete nou pou amou an rete paske. M pa vle kòmsi pou m ansanm avè w premye jou pou w panse yon lòt bagay epi tou pou w gentan kouri al pran lòt fanm nan Brezil lan. M p ap pran sa nan men w non. Non, non, pa di sa cheri, pa di sa. E kote m sòti a la, kote m ye a, ou mete m, ou pran m nan yon lari, ou mete m anndan, m pa kwè jounen jodi a pou se sa w t ap merite. Men de menm, menm kòmsi e pa sèlman fanm ki konn pa bon dèfwa tou, men gason yo tou konn pa bon. Lè w fin pran moun nan w mete lakay ou apre sa w. Pa kwaze avè l. Bagay la vrèman konplike la menm. E dèfwa la menn kounya lè fanmi misye ap rele mande pou li Ayiti ou vin 100 mo ou pa gen anyen ou ka di menn. Monchè m vin kòmsi pa itilize telefòn, m vin kòmsi pa itilize. Wè wap toujou jwenn enfòmasyon de misye, yap mande enfòmasyon de misye. Yap mande m kòman li ye, bagay m oblije fè se e m pa konnen tou si l pa gentan met fanmi an okouran tou, ou konprann. Bon wè si misye an. Si misye anvi, bon kounya l pral mande fò oblije libere telefòn ou menm. Si misye ta anvi li pale a fanmi l Ayiti, e m panse ke fanmi yo ap ekri w kounya, ou konprann? Ou pa panse sa? Bon, wi, m panse sa. Men m pa kwè l pale, paske m t ap jwenn yon mesaj kanmenm. Menm si yon remèsiman, nan sans, e pa kòmsi remèsiman repwòch, repwòch, repwòch. Tèt chaje menn. Men e madanm ou menm, madanm ou. Madanm ou pa ede w chèche tou sa l toujou rete danse. E sa l te bezwen baz. Li pa fè l anyen ou konprann, li pa fè l anyen, se sa l te bezwen ou konprann. Se deyò a l te bezwen pou li konprann. Bon l mete l deyò a. Tankou lè m nan lari m ap chache li menm li chita anndan kay li l ap pran plezi l ou konprann. Se sa l te bezwen. Ala plezi toujou. Non, gen de jan kòmsi w ap chache, ou gen dwa vin sot chache l, moun nan ap mande w kòman sa ye, ou konprann, kòman sa ye, se sèlman li la, kounye a l santi l alèz anndan kay li. Ou pa konprann? Yeah man, madanm ou anraje amò wi man. Chè bagay yo vrèman konplike la menn, m pa konn sa m dwe fè menn. Men n ap pran yon desizyon menn, desizyon sa menn, bon, moun poko konnen men, e panse n ap panse la menn pou n wè kisa k ap fèt. N ap wè sa k ap fèt menn. Pase bagay la vrèman domine m menn. Pa nan bagay konsa non. Pa fè sa cheri m ap fò mwen ok. Ebyen ok cheri. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Ebyen apre sa menm m konnen w fèk sot travay ou gen dwa ka grangou. M pral manje wi cheri. M pral manje apre sa pou nou pou m al benyen pou n al kouche cheri paske Pa gen pwoblèm cheri. Fò w ban m yon lòt bagay ankò. Bon fon ti vire mwen non cheri ou wè. Cheri. Fon ti vire ankò, fon ti vire ankò cheri. M prale pran manje. Wi pa gen pwoblèm non cheri. Ok. Wè men, de jan w di an, lè yon moun fèk sot, lè yon moun fèk sot Ayiti, l antre nan peyi an la, ou just kòm ou pa konn anyen men, yo, tout bagay parèt nwa pou ou, konprann? Mwen fò m di w men, sa k plis fè m mal men, m ap sonje jan misye t ap esplike m, e li se premye pitit e paran l, ni manman l ni papa l, kòmsi ti frè, ti sè, e kòmsi l deyò la, l se yon dye pou yo, malgre l wè k ap travay, yo gen anpil espwa sou li. Yo men, e depi jou an men, pou jan misye pale avè m, sa te tèlman fè m mal lè misye ap esplike m e jan l ap struggle, mizè l ap pase men, m te wè misye kòm yon frè men. M di w pandan mwa a men, m ba misye plis ke 20 apèl men, m pa ka gen kontwòl misye men. Brèf, e jan m di w lan, brèf. Men sa m toujou mande Bondye chak jou anvan m al dòmi men, si misye anvi, ke Bondye fè nou rekipere l, e si misye pa anvi tou men, misye ta mouri. Ke Bondye fè nou konfime ke misye pa anvi epi ke nanm li repoze an pè. Chè pa ka di men, ou konnen kòmsi m ta di w nan yon espas kòmsi kote yo konfye w avèk moun nan, yo fè w konfyans ak moun nan, ou konprann, yo voye l ba ou, epi pou le moman ou pa konn si l anvi jodi a, ou pa konn si l mouri. Wè, kounye a ou fin oblije pral nan rakonte men, yo, fò bay istwa, e story sa, se yon story ki trè mal. E pou le moman, jan w di talè a la, se kòmsi m ta di w, se misye ki vin, kòmsi, tout moun yo la pou le moman la, tout ide yo, tout, kòmsi se misye ki vin mèt yo la pou le moman. Wè, misye, ou mèt di misye yon mèt fanmi, yon bòs fanmi an. Ou konprann? Okontrè men, lè misye tèlman ap plen, ap esplike m tray l ap pase, m di misye m ap ede l chèche travay nan fè tout bagay men, yo men, bagay sa domine m men. Bagay la konplike la men. M pa konn sa m Misye tèlman saj men, se yon nèg ki trè saj men, trè respektye. Fim nan yon sèl grenn soulye la. Pase gon fado, fado, m wè fado a twòp pou mwen. Chaje men, bagay yo rèd men. Fado a twòp men. Men sa map fè menm. Wap dekwaze m. Map dekwaze m. Monchè m kontan jere sa wi papa paske m te la men e pa de panse m tap panse non. Oblije menm. Ba la banm pwoblèm menm. Manje pa twò enterese m menm. Mwen vin la wi papa tèlman nap pale m di yo fou a. Bagay sa yo menm. Manje pa enterese m menm. Tèt chaje papa. Ebyen men lage men. Lage nap toujou pale sou WhatsApp men. Nap pale, nap pale men. Map di w sa kap fèt. Nap kenbe kontak men pou m konnen sa kap fèt. Non men pa gen pwoblèm zanmi. Wè. Yeah. Respè. Se vin la l byen itil mwen, byen itil mwen paske chagren sa tap tiye m la. Bon. Menm lè m pa di misye sa men kanmenm menn fò m ap oblije kite kay la. M ap oblije kite kay la. Pa gen lechwa. Pa gen lechwa. oblije kite kay la vre wi mesye. Pa gen le chwa non. Kite sa la pou li, lè l vini la wè l. Bon, apa w gen papye la? Kisa papye sa dwe di? Kisa?